Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè w ap tande nou an. Nou kontan pou nou retounen pou yon lòt videyo. Yon lòt videyo avèk yon lòt sijè, men avèk menm zanmi w la, Gelus Frappin. Sijè nou pote pou jodi a, ki enpòtans ki genyen nan bwè dlo? Ki enpòtans ki genyen lè w bwè dlo chak maten, lè w bwè dlo ajen? Donk, se sijè sa nou pote pou ou jodi a. Deja poukwa, si w renmen sijè a, m ap mande w abòne avèk kanal nou an pou w kapab rete an kontak. Chak videyo mwen lage, w ap premye moun ki wè videyo nou yo. Donk, bwè dlo ajen si tèlman gen enpòtans, gen peyi ki menm rantre sa nan kilti yo, sètadi pou yo pran, se yon bagay tout moun nan peyi sa itilize, yo kiltive pou yo bwè dlo chak maten avan ke yo manje. Donk, nan peyi Japon, se youn nan peyi ke nou kapab konstate ki gen mwens obezite, sètadi se yon peyi ki yo pran sa kòm yon kilti, yo rantre sa nan kilti yo, yo bwè dlo chak maten avan ke yo manje. E se sa ki fè ke w ap wè nan peyi Japon, yo genyen mwens obezite. Donk, n ap prale pou premye rezon ki fè ke ou dwe bwè dlo chak maten. Premye rezon ki fè ke ou bwè dlo chak maten, ki enpòtans li genyen, li pèmèt ou elimine toksin ki nan kò a. Ok? Yon toksin se yon bagay ki ka rann ou malad. Sètadi li pa bon pou kò a. Ok? Se yon pwazon li ye pou kò a. Donk, lòske n ap dòmi, kò a rantre nan yon pwosesis ki rele pwosesis de reparasyon. E pandan pwosesis de reparasyon an, kò nou pwofite de elimine diferan de toksin li yo. Ebyen, lè w leve le maten ou bwè dlo san w poko manje, ebyen, ou ede kò a debarase de toksin li yo. Donk, enpòtans ki genyen, ou wè, ki genyen lè w bwè dlo le maten. Donk, lè w bwè dlo le maten san w poko manje, donk, ou ede kò a pou pwodui plis selil miskilè e pwodui plis selil nan kò w tou. Donk, dezyèm rezon ki fè ou dwe bwè dlo chak maten avan ke w manje. Lè w bwè dlo chak maten, li ede, li ogmante metabolism. Kisa k metabolism? Metabolism se tout reyaksyon chimik k ap pase kontinyèlman e ki pèmèt ou rete an vi. Lòske ou bwè dlo le maten, lè w fenk leve le maten, donk li ogmante metabolism nan kò w. Metabolism nan kò w ki reprezante 24 pousan de dijesyon an fèt pi byen osi. Donk se sa ki fè ke li enpòtan pou nou bwè dlo chak maten lè nou leve. Twazyèm rezon, lè ou bwè dlo chak maten avan ou manje, li ede w pèdi pwa si w te bezwen sa, si w te anvi sa. Donk, mwen menm se youn nan bagay mwen itilize paske vant mwen te kòmanse gwo. Donk, lè m leve chak maten, mwen bwè yon vè dlo, mwen bwè 2 vè dlo, mwen te kòmanse a yon vè dlo, kounye a mwen kòmanse a 2. Mwen nan 2 la kounye a la. Donk, sa vle di, vant mwen kòmanse desann nòmalman. Donk, li vrèman enpòtan pou bwè dlo chak maten si w ta bezwen pèdi pwa osi. Lè w bwè dlo chak maten oubyen bwè dlo ajen, non sèlman li elimine toksin nan kò w, li amelyore sistèm dijestif ou osi. Ok? Donk, l ap ede w osi pa grangou oubyen pa manje twòp nan pandan jounen an. Ok? Donk, lè w bwè dlo chak maten, li ede w pa grangou twòp pandan jounen an. Donk, katriyèm rezon ki fè ou dwe bwè dlo chak maten avan ou manje. Li ede nou soulaje asidite ak endijesyon trè souvan. Endijesyon se koz pa ogmantasyon de to asidite ki nan kò nou. Vwala. E mwen di ke asidite a se, oubyen endijesyon an se, pafwa se ogmantasyon de to asidite ki nan estomak nou. Donk, lè ke ou bwè dlo chak maten avan ke ou manje, donk li ede ke asidite sa oubyen to de asidite sa desann. Mwen menm se youn nan bagay mwen di ankò, mwen itilize, paske mwen te genyen yon asid ki t ap ban m pwoblèm, chak maten mwen bwè yon vè dlo, li ede m avèk asid sa. Paske chak bagay mwen te manje, kenenpòt sa m manje, te konn ban m asid, donk nan moman la mwen trè, trè, trè alèz. Ok, mwen trè alèz, mwen manje sa m vle, donk m pa santi asid la menm jan ankò. Senkyèm rezon. Lè nou bwè dlo chak maten avan nou manje, li amelyore sante nou. Ok, li amelyore sante nou avèk po. Donk, lòske ou dezidrate, po w gen tandans pou li kapab plise. Donk, lè tankou ou bwè dlo, li ede kò a rete an sante. Donk, enpòtans pou ka bwè dlo, li trè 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 enpòtan afin ke pou ka bwè dlo chak maten avan menm ou manje. Donk, lè tankou ou dezidrate, sètadi, dezidrate, sètadi kò a manke dlo. Ok, kò a manke dlo, sa vle di li enpòtan chak maten afin ke pou avan menm ou manje, avan menm ou bwose dan w, ou sipoze bwè dlo pou kò a kapab rete an sante. Sizyèm rezon. Sizyèm rezon ki fè ke li enpòtan pou bwè dlo chak maten avan ke menm ou manje, li bon pou sitou pou medam yo, li bon pou cheve nou, sitou pou medam nou yo, nou sipoze bwè dlo chak maten. Lè ou bwè dlo chak maten, li ede cheve w, ok. Li pa sèlman ede po nou, men li bon pou cheve nou, ok. Lè yon moun dezidrate, se pa sèlman po l ki afekte, li afekte cheve l tou. Lè w bwè dlo chak ajen oubyen chak maten avan ke menm ou manje, li ede cheve w grandi, li fè yo soup, ok. Dlo reprezante 1 ka nan pwa cheve nou. Donk, sètadi, li enpòtan afin ke pou nou ka bwè dlo chak maten avan menm nou manje. Gen moun ou wè ki cheve l ap kase, w ap mande kisa k koze sa. Pafwa se dlo, ase dlo moun nan pa gen nan kò l. Se paske moun nan pa bwè ase de dlo, se sa ki fè ke ou wè cheve moun nan ap kase. Ebyen, yon fwa ke ou bwè ase de dlo, ebyen, cheve w ap rete soup, l ap rete swa, epi lè w genyen ase de sante, donk se sa ki fè ke ou enpòtan afin ke pou bwè dlo chak maten avan menm ou manje. Setyèm rezon ki fè ke ou sipoze bwè dlo chak maten. Lè ou bwè dlo chak maten, li ede nou fè prevansyon kont enfeksyon irinè, donk ak pyè nan ren. Kisa ki pyè nan ren an? Pyè nan ren an, oubyen sistèm, oubyen tèm medikal ki mache ansanm avè l, ensifizans renal oubyen kalkil renal. Donk, ensifizans renal, youn nan rezon ki ka koze pyè nan ren an, oubyen ensifizans renal la, se akimilasyon dasid virik. Donk, lè ou bwè dlo, lè ou bwè dlo ase, sa rann asid virik yo disou, ok? Jwenn ase de dlo pou yo kapab disou. Men lè ou pa bwè ase de dlo, ebyen sa rann fè ke yo vin ap ogmante nan kò a ki vin ba w sa maladi ki rele pyè nan ren oubyen kalkil renal oubyen ensifizans renal. Donk, w ap pwoteje kò nou kont tout maladi toksin. Donk, se sa ki fè ke li enpòtan afin ke pou ka bwè dlo chak maten avan menm ou manje. Uityèm rezon ki fè ke li enpòtan pou bwè dlo. Li ede nou amelyore sistèm iminitè nou. Ok? Sistèm iminitè w se yon mekanism de defans, ok, ki ede kò a pwoteje kont tout prevansyèl maladi. Donk, lòske ou gen yon iminitè ki fèb, donk li pi fasil tou pou kapab pran kenenpòt maladi. E lòske ou gen, sa e pa san rezon tou, ki fè ke lè ou gen yon iminitè, yon sistèm iminitè ki ase fò, donk li pa fasil pou kapab pran nenpòt ki maladi. Ou kapab wè gen moun, kenenpòt ti grip ki vin, ki genyen nan mond lan, oubyen ki genyen, donk li premye moun ki dwe pran maladi sa, oubyen premye moun ki enfekte, se moun sa. Poukisa? Se paske li genyen yon sistèm iminitè ki vrèman fèb. Ebyen, si tankou ou bezwen ogmante sistèm iminitè w, ou sipoze bwè dlo chak maten avan menm ou manje. Donk, se pa san rezon ki fè ke ou dwe bwè dlo chak maten avan menm ou manje. Nevyèm rezon ki fè ou dwe bwè dlo chak maten avan menm ou manje, lòske ou bwè dlo chak maten avan menm ou manje, li ede ou fè prevansyon kont movèz alèn. Donk, n ap vini avèk yon lòt videyo pou nou eksplike w tout rezon ki fè yon moun kapab genyen movèz alèn. Kisa ki movèz alèn nan? Sa, an pasan, movèz alèn nan se yon odè moun nan genyen nan bouch li, men pafwa moun di se bwose li pa bwose, poutan se pa sa. Ok, se pa sa ki koz moun nan genyen movèz alèn, men pafwa se manke ou manke bwè dlo. Lè ou manke bwè dlo, bouch ou gen tandans pou vin sèch. Ok, bouch ou gen tandans pou vin sèch, anben sa ka debouche a nenpòt kèl moman avèk sa k rele movèz alèn nan. Donk, li enpòtan afen ke pou nou kapab bwè dlo chak maten avan menm nou manje. Donk, kijan pou bwè dlo, kijan ou dwe bwè dlo a? Donk, chak maten avan menm ou bwose, avan menm ou manje, ou dwe bwè dlo 3 a 4 vè dlo. Si li twòp pou ou, bwè kantite ou kapab bwè a. Mwen menm, mwen te kòmanse avèk yon vè dlo. Ok, kounye a mwen nan 2. Ok, kounye a mwen nan 2, chak maten mwen bwè 2 vè dlo. Ok, se youn nan rezon ki fè ke vant mwen te yon ti jan gwo, donk nan moman la, li kòmanse desann. M santi m nòmal nan moman la. Donk, avan menm ou manje, avan menm ou bwose bouch ou, ou sipoze bwè 3 oubyen 4 vè dlo, oubyen kantite dlo ou santi ou kapab la. Donk, chak jou, ou dwe fè sa kòm yon abitid. Pa fè yon jou pou pa fè l yon lòt jou, sa vle di fè sa kòm yon abitid. Chak maten, lè ou leve, bwè yon kantite de dlo ou kapab. Bwè dlo, lè ou fin manje, apre yon repa, li ta bon pou bwè dlo chak 3 zèdtan, oubyen pou bwè dlo a 3 zèdtan. Pa egzanp, si ou manje a 1 è, ou ta sipoze bwè dlo a 3 zè. Poukisa? Paske lè ou bwè dlo rapid lè ou fin manje, ou fè yon movèz dijesyon, ou koz kò a vin fè yon movèz dijesyon. Donk, lè ou bwè dlo apre 3 zèdtan, li ede kò a fè yon bòn dijesyon. Enben, li bon pou bwè dlo a lè ou fin manje apre 3 zè de tan. Donk, mèsi pou ou menm ki pran tan pou gade ti videyo sa. Se tout ansanm de pwen sa yo nou genyen pou nou te pote pou ou jodi a. Pa bliye, mwen di w ke lè ou bwè dlo an kantite, li ede sistèm iminitè w grandi, li ede ou gen yon sistèm iminitè ki fò. Donk, lè ou gen yon sistèm iminitè ki vrèman fèb, kenenpòt ti maladi ki vini, ou kapab pran maladi sa. Ok? Ou kapab pran maladi sa paske ou gen yon sistèm iminitè ki fèb la. Donk, lòske ou gen yon sistèm iminitè ki fò, ou kapab wè yon maladi k ap fè raj, ou pa moun ki patisipe, ou pa gen moun ki frape pa maladi sa. Donk, mèsi pou ou menm ki pran ti tan w pou gade videyo a. Si ou potko abòne avèk kanal nou an, m ap mande w abòne avèk nou pou kapab rete an kontak avèk nou. Lòske nou lage yon videyo, w ap premye moun ki wè videyo a. E pa bliye, si ou te abòne deja tou, kite yon like pou nou, kite yon pous ble pou nou, pou di ke ou wè videyo a, videyo a fè w plezi. E kite yon kòmantè sou tou, si tankou ou wè videyo a, ou te yon bagay ou pa t konprann, oubyen yon bagay ou vle ogmante, n ap trè kontan pou nou li mesaj oubyen pou nou li kòmantè chak grenn moun endistenkteman. Donk, mèsi pou ou menm, n ap kwaze pou yon lòt videyo.